moun, sa k ap fèt YouTube? Bienvenue back sou chanèl mwen an, Sadenance Haiti 509. Jodi a la, m vin avèk yon bèl, bèl, bèl videyo pou nou. M ap pran tan m pou m remèsye tout nouvo abòne m yo pou m di nou welcome. E ou menm tou ki te abòne deja, m ap di w welcome back. Paske jodi a se yon lòt jou. Videyo m vin avèk pou nou jodi a, nou deja wè tit videyo a, nou pral pale sou yon bagay ki vrèman enpòtan. Anpil nan nou pa konnen, konsa tou anpil nan nou konnen. E m te ekri yo nan kaye pou nou kòmanse. 9 bagay nou gen pou nou pale nan videyo sa jodi a, ki se 9 rezon ki koz twalèt piblik yo toujou pa janm lave atè nèt, ok. So, ret branche pou nou kapab wè ki rezon ki koz twalèt yo pa janm fin rive nan mi an, ok. Ok, n ap pati pou nimewo 1 an, ki se premye rezon ki koz twalèt piblik yo toujou pa fin rive atè nèt. Premye rezon, lè moun yo ap netwaye banyo a, li fasil pou yo pa nan antre anndan l pou yo al bay, yo ka jis pase l pa anba epi yo pase. Sa se yon rezon. Moun nan ka pa antre anndan nèt epi li netwaye banyo an. Dezyèm nan ki se, si tout fwa gen yon bagay ki pase, ou pa ka gentan ouvri pòt douch lan, ou kapab pase anba l pou kouri soti trè rapid. E se fason sa ki fasil tou, si tankou gen yon bagay ki ijans oswa gen yon pwoblèm ki pase, san w p ap gentan kouri ouvri, w ap ka kouri pase pa anba. Ok? Se yonn nan rezon ki fè yo toujou kite pòt twalèt piblik yo toujou gen espas sa yo. N ap pati pou twazyèm nan. Pou twazyèm nan, ki se yon fason pou enpeche yon move aksyon fèt anndan douch sa. Ok? Paske pye moun nan, kèlkeswa si moun nan, si yon moun ta antre anndan twalèt sa, e depi se twalèt ou vin twalèt, depi ou chita, y ap gentan wè konbyen moun ki anndan banyo a, y ap gentan wè. Sa, si toutfwa ta gon bagay ki mal ka fèt nan douch la, y ap gentan rele silveyans yo, oswa y ap gentan vin frape, epi sa, ok. Ok, n ap pati pou katriyèm nan, ki se pou ede konstriksyon yo fè mwens depans. Lè y ap fè pòt yo, si w ta, lè pòt la fèt antye nèt la, si w ta peye l 20 dola, kounye a lè l vin mwens, w ap peye l 15 dola. Èske nou konprann? Ebyen sa se yonn nan rezon ki koz banyo sa yo, yo tou fè yo pa fin rive atè nèt. Senkyèm nan ki se li enpeche move odè rete anndan twalèt sa. Li enpeche si tout fwa yon moun ta vin twalèt oswa nou konnen kisa twalèt ye, depi moun nan fin twalèt l ap ka respire nan anba yo. Se yonn nan fason tou ki ede, ki koz moun yo toujou fè banyo piblik yo nan yon sans konsa tou. Sizyèm nan ki se, sa ede moun konnen si gen moun nan banyo a, si pa gen moun nan banyo a. Se pou parèt, w ap gentan wè gen pye anndan banyo a, w ap di a, gen moun, w ap fè yon ti tann. Ok. Sa se yonn nan rezon ki fè yo fè banyo sa yo konsa tou. Setyèm nan ki se, si bagay pòt la ta lòk nan men w, ou pa ka gentan rele gwad yo oswa moun ki nan zòn nan, ou kapab pase pa anba l pou soti. Sa se yonn nan fason ki fè yo toujou renmen fè pòt piblik yo nan sans sa pou si ta gen yon bagay konsa rive. Ok, uityèm nan ki se pou enpeche moun fè twòp tan anndan douch la, paske si w anndan an depi yon moun vini, w ap gentan wè gon moun ki kanpe, si w t ap fè yon ti tan ou santi w pa t ka leve, w ap toujou di konsa, ebyen gen moun ban m fè rapid pou m ka soti, ok. Sa rann moun konnen gen yon lòt moun k ap tann yo antre, ok. N ap pati pou dènye a ki se nevyèm nan ki pale sou yon lòt bagay ankò ki itil e pou rezon sa a yo fè banyo piblik yo nan sans sa. Ok, nevyèm nan ki di konsa si tout fwa pa gen papye oswa ou fin antre ou pa t vin a papye oswa kon rive ou pa jwenn papye, ou kapab rele epi yo ka pase papye a pa anba pòt la pou san se ke ou pa ouvri pòt la. Se yonn nan bagay sa yo tou ki vrèman enpòtan e pou rezon sa a yo toujou fè pòt piblik yo nan sans sa yo. Ok, mèsi a tout moun ki te pran tan yo pou yo te ka gade videyo sa a. Videyo sa a se yon videyo ki vrèman pou moman sa a e se yon bagay m kwè anpil moun pa konn pou ki rezon yo fè sa, anpil moun tou konnen pou ki rezon yo fè sa. So se ti videyo sa a m te pote pou nou jodi a, m espere nou renmen l. M espere nou konprann sa nou pat konprann, m espere nou tande tou tout sa nou pat konn tande ok. M ap di mèsi ankò avèk tout nouvo abòne yo, m espere nou renmen videyo sa e ou menm tou ki te la deja, videyo sa se pou nou m vin avèk videyo sa. So pa bliye abòne ak chanèl la, ou menm ki fenk kontre avèk videyo sa, like, share paj lan, epi pou m ka pote plis videyo pou nou, ok? Kite yon kòmantè pou mwen, pou nou ka ankouraje m pote plis videyo pou nou, ok? Mèsi, bye!